m gentan konnen pitit mwen anba la. E nou al jwenn yo pote yon ti kal manje ban mwen. Antouka, m ap tann li. M ap tann li petèt m grangou anpil, m grangou a. M pa konn si ki valè manje y ap pot ban mwen. M santi m grangou, si yo te pot anpil manje ban mwen manje. Sa ap santi m byen wi. Sa ap santi m byen. Sayou! Wi, manmi! Vin pran manje a pote bay papi. Enhen, e la m t ap pale, m ta bay chove pou ap veye, cho, cho, pote bay papi a manje. Pote la. Men manje a wi, pa. M pral gen yon ti dlo pot pou ou. Oh. Mèsi pitit. M pa kwè si pitit mwen an te la. M pa kwè ti kal manje sa yo t ap fout bon mwen. Si m te bay yon moun fon moun, li pa t pou fè sa. Si m te bay yon moun fon moun, li pa t pou fè l sa. Bay yon moun fon moun. Si m te bay yon moun fon moun, li pa t pou fè l sa. Byen, pitit ou pa la menm byen. Pa fè m manje. E paske m grangou k fè m manje. Mwen an te la. Men ti dlo a wi pa. M pa kwè si pitit mwen an te la e sa yo ta fè. Men sa w gen la. M pa kwè si monchè. Yo te bay yon moun fon moun li pa t pou fè sa. Sa w gen la pa. Sa yo fè w la. Yo te bay yon moun fon moun li pa t pou fè sa. Granmoun sa toujou gon mès l ap fè. Yo te bay yon moun fon moun. Paske manje sa men manje men manje l pa fè pou mwen. Manje l pa fè pou mwen. M di m te ka vale plat la, e plat la m ta vale. Mwen, m ap lè pitit mwen an vini m ap di l sa. Men Men kisa nou gen pou n di l? Depi talè l ap kriye wi. Sa w gen la papa, sa w genyen? E nou k la ankò, sa w sa w gen la? Oh, defo l ap fè wi, manje ak twò piti, on granmoun defo l ye wi, ou menm ou mèt wè e papa m li ye l pa gen bagay pou moun granmoun ap fè. Sa vye grann defo, madanm nan achte yo byen chè, e defo l defo l.